Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. My name is Bernard Yeltis. Ou sou Fòs la pa pè chay. Well, ankò, n ap di w welcome back. Make sure you subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w de luxury. Men fòmil gran chire a, pòv versus rich. Moun ki renmen lix yo, nou pral gade si w renmen lix tout bon, ok? N ap di w, envesti pito, ok? Lè ou pa genyen oubyen ou pa kapab fonksyone, sispann fè moun wè. Pa achte bagay kredi pou al enprès e fè moun wè. Ou deja demontre kiyès ou ye, epi pi devan se ou menm k ap peye sa. N ap ba ou fòmil sa, kenbe l pou lavi, ok? W a deside ou byen chwazi si show off bon oubyen si li pa bon. Ebyen se show off ou renmen? Ann ale! N ap kòmanse avèk kèk nan lix yo pou ou. Ok, ann ale. Luxury hotel, otèl ki pi lix yo, otèl ki pi chè pa sware pou rete. Number one, Hilltop Estate Resort, Fiji. Pa sware li koute 45 000 dola US pa sware. Number two, Four Seasons Hotel, New York, 60 000 dola pa sware. Number three, The Palms, Las Vegas, 100 000 dola pa sware. Se show off ou renmen, ann ale. 10 sware sèlman gentan ba ou 1 milyon dola. Enben ann ale, ann kontinye. Number four, Lovers Deep Luxury Submarine Hotel, Saint Lucia, 150 000 dola US pa sware. Show off pa bon, gen bagay ki pi gwo ke ou menm. Ale nan mezi w. Ann ale, luxury mont, mont ki pi lix yo. Kèk nan yo n ap ba ou la. Number one, Vacheron Constantin, nimewo 57 260, li koute 8 milyon US. Number two, Patek Philippe, nimewo 15 18, li koute 11,1 milyon US. Number three, Breguet, nimewo 160, li koute 30 milyon US, ok? Pa fè show off. Number four, Graff Diamond Hallucination, 55 milyon US li koute, ok? Di m sa w wè, èske ou ka touche yonn nan yo? Non, m pa kwè sa. Ann ale toujou. Luxury vest, vès ou mete yo, suit ki pi chè yo, kèk nan yo nou ba ou. Number one, Kiton K50, 60 000 dola US. Number two, Dormeuil Vanquish 2, 95 000 dola US. Number three, Alexander Amosu Vanquish Bespoke, 101 000 dola US sa koute. Number four, Stuart Hughes Diamond Edition, 892 000 dola US, prèske 1 milyon li koute. Di m sa w wè, ou gran chiwo ye, ann ale toujou. Luxury parfum, number one, Clive Christian, nimewo 1 Imperial Majesty, 435 000 dola US. Number two, DKNY Golden Delicious, Million Bottle, 1 milyon US. Number three, Charmex, sa k pi chè a, 1,3 milyon US. Sa e pafen k pi chè a. Èske ou ka touche yonn nan yo? W a konprann sa m di w la, ok? Gran chire pa bon, fè moun enprès pa bon, enprès moun, sa pa bon. Ann kontinye toujou. Luxury handbag, valiz, bag pou fanm yo. Number one, Marc Jacobs Caroline Crocodile, 38 000 dola US. Ok, ann ale, èske w kapab? Number two, Judith Leiber Precious Rose Bag, 92 000 dola US. Number three, Hermès Mati Crocodile Birkin Bag, 120 000 dola US. Number four, Hermès Birkin Bag by Kenzo Tanaka, 1,9 milyon US. Number five, Moa 1001 Night Diamond Purse, 3,8 milyon US. Ou kapab? Ebyen, ann ale non. N ap kontinye toujou. Men luxury smartphone, moun ki renmen telefòn yo. Ann ale la, n ap gade kote w ye. Number one, Dior Reverie Haute Couture, li koute 102 000 dola US. Ebyen, gran chiwo ye, ann nou kontinye toujou. Number two, Gresso Luxor Las Vegas, 1 milyon US. Smartphone yo, ann ale. Number three, Black Diamond iPhone 5, 15,3 milyon US. Number four, Falcon Supernova Pink Diamond iPhone 6 Plus, 110 milyon US. Ebyen, di m sa w wè, èske ou ka pwoche la? Hein? Di m sa w wè. Kesyon pou ou. Èske ou ka achte yonn nan sa yo? Poukisa ou pa mezire bidjè w? Se pa two chè yo two chè, ou jis pa gen lajan pou yo. Nan egzanp luxury sa yo nou ba ou yo, nou demoutre w ke fòde ou limite nan tout sa w ap fè. Lè ou panse se moun w ap enprès, men se tèt pa w w ap kraze. Sispann fè show off. Ok? Anpil nan sa yo ke nou site yo la gentan pase tout kach ou dwe pandan 30 an. Kay, machin, ou wè pe nan 30 an w ap fè esklav, ok? Egzanp, 100 000 dola US pa sware, w ap peye otèl pou 10 sware. Ok, gentan ba w milyon, ou pa ka afford bay sa. Èske ou ka afford li? Non, ou pa kapab. Men poukisa w ap enprès moun? Egzanp, sa vle di anpil bagay. Envesti pito, ok? Pa fè show off, gen yon mezi pou tèt pa w. Pa ale finansye bagay pou fè bank plezi. Epi ou pa ka dòmi, epi ou pa menm gen cash flow k ap antre nan pòch ou chak mwa. Sa pa bon. Nou vle pou al kalkile de egzanp sa. Eseye kalkile yon lòt fason. Sispann enprès moun. Men envesti pito, ok? Make sure ou pran edikasyon finans sou chanèl YouTube Pa Pè Chay Will la e envesti ak moun ki fè w plezi oubyen avèk nou. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Pa Pè Chay Will love tout moun. Thank you.